Bonswa, ma sè. Bon, nou se Temwen Jewova. Non pa m se Sè Kiz. Sè Kiz. Mwen menm non pa m se Anpèchman Mayas. Ok, Anpèchman Mayas. E m panse frè yo ap prezante tèt yo. Non pa m se Frè Fadjey. Frè Fadjey? Wi. Non pa m se Anpèchman Mayas. Ok, dakò. Ok, non pa m se Frè Jay. Frè Jay. Mwen menm non pa m se Anpèchman Mayas. Ok. Non pa m se Frè John. Frè John. Non pa m se Anpèchman Mayas. Ok. Misyon nou se pou nou preche levanjil la kòmsadwa jan nou sipoze bay li a. Ok. Bon, sijè nou gen pou nou debat jodi a, li se Aime ton prochain comme toi-même. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di ou pa sipoze ap minimize moun, ap souzestime moun. Ou sipoze renmen frè w, sè w menm jan w renmen tèt ou a. Ok, m konprann. Sa Bondye di a se vre wi. Bondye tèlman renmen nou li bay sèl grenn pitit li a vin mouri pou nou. Ou dwe gen renmen nan kè w frè m. Ou sipoze renmen renmen e frè w ki bò kote w la. Ok, sa vle di Bondye pataje pitit li avè nou. Wi, li pataje pitit li avè tèlman li renmen nou. Se vre wi. Li di nan pawòl li nan Jan 3, vèsè 16, Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Li di w konsa, li bay sèl pitit gason l lan vin mouri pou nou. Sèke l gen yon espri de pataj. Ok, m konprann. La, nou menm ki lòm, nou sipoze kopye sou li. M konprann, m konprann. Sa vle di la, si w gen de chanm kay, ou wè yon frè w deyò a k ap dòmi nan lari, ou ka pataje l. Ou ka ba l yon chanm pou l dòmi. Ok, ok, m konprann. Ok. E vre wi, Bondye di konsa, pataje, ou gon bagay, ou gon bagay pa peze l sè w, frè w, e pataje avè w, menm moun ki pa genyen, depi w gen bagay la e ba li, e pa pran l pou w peze l ba l. Ba li, ok, sa vle di nou pataje. Wi. Sa sè sa ye pou nou? Matant mwen wi. Ok. E ou menm? Wi, sè m. E ou menm? Mennaj mwen. Ebyen, piske daprè enstriksyon nou sot bay la, m sot byen tande, nou di Bib la pale de pataj. Wi. Fòk nou pataje. Si n ap manje yon pen, fòk nou koupe yon mòso bay sè a. Si nou gen yon kabann, fòk nou pran yon bò kabann bay sè a. Si nou gen yon lajan, tankou nou gen 1000 goud, n ap bay sè a 500 goud, epi nou pran 500 goud. Ebyen, kòb nou gen, sè a, pou nou li ye, mwen menm pa gen pèsòn, nou mèt ban mwen l, m prete li, yon pwochèn fwa, m a remèt nou li. Se sa k rele pataj la. Bay levanjil la sèm konnen m pa vin preche. Si m konnen men m t ap pèdi sa nan kòm m t ap vin. Gade ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi mennaj mwen. Pa di m pèdi madanm mwen mesye. Pale kiz.